Jezi te di. Amèn. Se pou nou mache pou nou al bay pawòl. Alelouya. Tout kote pou nou al bay pawòl sa. Se sa k fè jounen jodi a yo ban nou liv sa. Pou nou preche levanjil la. Nou menm li di nou konsa. Amèn, amèn, amèn. Chapitre premye, le vèsè 8, alelouya. Nou ap resevwa, wi, alelouya. Yes, yes. Se pi gran moun nan anndan, wi, alelouya. E kèlkeswa maladi m ta kwaze avè l la, se pou l geri. Yes. O non de nonm nan. Yes. O non de nonm ki anndan, wi, alelouya. Amèn, amèn. Se nonm nan li menm li anndan nan. Espri santi bon an. Wi. Amèn. Se nonm nan anndan nan. Yes. E kèlkeswa maladi nou prè pou n depoze lapat anwo yo. Amèn, amèn, amèn. Pou n geri yo. Yes. Pou n trete yo. Yes. Tout sa k malad, kèlkeswa maladi ke ou te genyen, sèvitè. Nenpòt, nenpòt. Se sa Jezi di, wi, nan pawòl li. Yes. Kèlkeswa sa ou te genyen an. Amèn, amèn. Nou prè pou n di sa. N ap geri w. Amèn. N ap geri w. Amèn. N ap geri w. Amèn. Alelouya. Yes. Nou n ap geri w. Wi, se sa. Se sa m di w, n ap geri l. Wi, ou menm ki santi fò. N ap geri l. Ou menm ki santi fèy ti chen. N ap geri l. Ou menm ki santi ravèt. N ap geri l. Amèn, amèn. N ap geri sa. Ou menm ki santi fèy ti chen. Alelouya. Amèn. Ou menm ki santi fèy ti chen. Yo di se pou nou preche levanjil a tout moun. Tout kote. E sa k fè. Yes. Bondye beni nou. Amèn. Amèn. Salut. Kòman? Ou pa wè nou reponn? Sa nou gen mesye? E mesye, talè a m chita la madanm mwen m tande n ap di santi fò, santi, santi, e mesye, n ap preche bagay sa yo n ap di. Ou menm, yon gwo zòrèy sa nou menm, en? Mwen pito m santi fò zòrèy mwen pa gwo. Men sa yo di a li bon. Kisa li bon an? Gad cheve yon nèg kwè ba yo fè glisèl ap preche levanjil. Li pa di anyen. Ou veye yo frekan. Predikatè, ou wè nèg yo ap, ou wè mesye dam yo ap vekse nou la a monchè. Pito n ale. Tande, pito n ale. Men sa Labib di, Bib la di konsa, nou gen pou n soufri pou levanjil sa ke n ap preche a, men sa pa fè nou anyen, n ap kontinye ba yo levanjil la. E, nou pa, nou prale, nou prale. N ap ba yo moun ki gen levanjil la, men Jezi gen pou l tounen. Enben, Nenpòt jan l ye fò yo tande pawòl la. Y ap tande l kanmenm. Y ap tande l. Yo pa vle tande l lè yo sou de pye yo. Yes. Y ap tande l sou kabann lopital. Yes. Yo pa vle tande yo lè yo santi bon. Y ap tande l lè santi fò ap anraje yo. Yes. Yo pa vle tande. Alelouya. Amen, amen. Santi nonm nan. Alelouya. Se nonm nan k ap mache nan mwen, men pa anyen, pitit gason. Yes. N ap preche levanjil la. N ap trete moun sa yo. Cheri, sa moun yo t ap di a, e pou bagay yo t ap di a? Ki bon bagay yo t ap di a? Ban m di w, ban m di w ti pawòl, paske mwen pa gen konprann. M pa gen konprann? Ban m di w, wè si se, paske m renmen w, ki fè m rete avè w si m pa te renmen w. Poukisa? On ti sant, w ap di w, hein? M di w paske m renmen w ki fè m rete avè w. An men, lè m kouche sou kabann avè w, m wè w antre tèt ou anba zèl mwen, hein, m panse alèz ou alèz? Ki pou sa mwen menm? Non, m pran, m kenbe kè, men e pa alèz m alèz. Hein, nèg yo nan lari, ap jwe moun santi fè ti chen, hein? Sa y ap di a yon bon bagay li ye, m pa konn si se yon midi, m pa konn si se yon minwi w genyen, paske te ka cho, mwen m pase pou sa. A men poukisa lè m kouche m wè w ap moute tou non, m panse e bon sant. Mwen m pa konn sa w ap di a la, m pa konnen. Non men sa w ap fè, kite wi. M pa konnen, m pa pito w chèche tretman. Tretman kisa? Bagay santi fò pa gen tretman, yon bon bagay li ye. Mwen menm, sa m ap di w, poze w. M gen yon ti dlo m te lage anba a la, t ap bouyi nan jaden an, m pral gade pou mwen. Toujou se konsa, toujou se konsa. Sa m di a, e pa bon bagay m di? Li pa bon bagay. An men degaje w pou retire lè w la wi. Patat la, sa fè kèk tan depi m plante patat la la a poutèt dlo, patat la sèch. M bezwen wouze patat la, m pa kapab. Epi nèg la jwenn dlo li menm tout jounen ap wouze lalo, mwen menm bagay sa a m koupe l. Paske jodi a fò m plante patat la. M ap tann misye, m konnen misye gen dwa vin la a pou mwen, m ap tann li. Humm! Santi menm santi sanble gon chawony nan tèt dlo a wi. Humm! Se pi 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 gen yon kochon k nan tèt dlo a non mesye ki mouri non mesye. M pa kwè sa. Hein? Demen maten m lage dlo nan lalo a va wouze l ke m al gade si l wouze. M pral gade. Paske lalo sa la fè m kase l lòt semèn nan. Fè m kase l. Oh! Kiyès ki bouche dlo a? Gad on zen. On lalo m ap redi wouze pou m kase lòt semèn nan. Nèg la pran li bouche dlo a. Hein? Ba non, sa pap ka konsa. Oh! Ba se m ap bouche l. Men nèg la pa ka frekan konsa. On lalo m bezwen wouze pou m kase l. Nèg la pran dlo a li yo ba li. Mwen m ap bouche l. M ap bouche l lè m kase l. Mwen. Oh, gadon zen. Nèg yo lanse a figi nou bò isit. Men mwen m pral kache pou m wè nèg sa a paske li gen pou li. Fè m wè l. M pran sant chawony lan, se lè rive nan bouch kannal la wi mesye. Kite m al gade pou m wè. Oh, apa dlo a debouche, kiyès ki debouche dlo a? Mwen, m pa nan bagay sa a non mwen. M ap debouche nèg yo mwen. M pa nan jwèt. M ap debouche yo, m pa nan jwèt mwen. Bagay sa, bagay sa, m ap sezi, m ap sezi nan bagay sa. M pa dakò bagay sa ankò. E m ap bouche l e m ap tann moun k ap vini. Wi, bagay sa m ap sezi, m ap sezi, m ap sezi. Jodi a misye mouri. Kite m voye timoun yo dèyè manchèt la pou mwen pase. Jodi a misye mouri. M pa nan jwèt, m pa nan jwèt. Misye mouri jodi a. Fò m sispann bagay sa. Fò m sispann. Ok, m fini. M soti, m pa nan tonm nan la. Ah, kounya sa w wè? Hein? Kisa m wè? Hein? Kisa m wè? Manti twouve de je kaba, e pa vre? M pa wè sa w di m nan la. Ou visye anpil. Ou menm ki visye. Ah, depi lòt jou ou menm k ap fè aksyon sa? Ou menm ki visye, ki visye menm. Yeah. Ou menm ki visye. Visye anpil. Ou menm ki visye. Visye lè sa mwen. Ap vini ranse. Aksyon sa pa bon, nou pi fò. Sa frekan. Bon, nèg yo di lage Golouch atè, m pral dèyè frè l la tande, m pral dèyè frè l la. Sa gen, sa gen, sa gen. Anwo ki bò? Ebyen ann ale, ann ale, ann ale. Men frè l atè a, men atè a. Ebyen ok, men, ebyen ok. M ta jwenn misye la, m ta jwenn, m ta jwenn misye, m ta Golouch! Golouch! Oh! Mesye! Golouch! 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 Sa genyen? Golouch! Golouch! Mesye, frè m nan t ap mouri mesye. Oh, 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 oh. Golouch! Leve non. Sa genyen? Sa genyen Golouch? Sa gen, sa gen Golouch, sa gen, sa gen. Ah, monchè, ou konnen ti patat la m te plante, epi patat la li fin sèch, m pa ka wouze l poutèt dlo. Pandan m vin la, m wè patat la, m wè dlo a lage la, m ap wouze l. Epi zoziyis li menm, misye vide m atè poutèt sa. Kòman n fè vide w atè a la? Monchè, ou konnen misye gen lalo a la, misye lage dlo a nan lalo a, epi patat mwen an ki fin sèch. Kounye a, pandan m ap debouche l, misye te gentan lage l nan lalo l la. Epi pandan mwen m lage dlo a nan patat la, epi m pran yon sant chawony ki, tankou yon sant chawony ki nan tèt dlo a. Epi se lè pandan m fin lage dlo a nan patat la, epi m fè yon ti chita. Apre lè m tounen ankò, m jwenn dlo a pete, li lage l nan lalo l la. Lè m gade, m pran sant chawony nan, m wè e misye k dèyè m nan. Epi misye ban m kou, epi pandan m tire yon kout pwen dèyè misye, misye rale tèt mwen, li mete l anba bra l, epi depi lè sa a m tou, m tou. Misye konsa, yon lè l gen anba bra l, yon lè l gen anba bra l, ann ale, m ap kraze a misye kanmenm, ann ale frè, ann ale. Oh! Sa e pa frè misye a? Jan frè sa move lòt jou misye tchwe yon kabrit yon sèl kout pye. Eh, kote m ta fè la? M ale papa. Eh! Nèg sa yo, te manke donmaje m. Oh, kote w pral la? Pati m ap pati wi. Kibò w prale ou fre konsa? Oh, m ap sòti. W ap sòti kibò? W pral fè jèn gason kote? Mwen m pa ka pran sant ou, m pa ka espire. Chèche kote, al chèche moun yo nan lari paske mwen m sòti m ap sòti. Ou pa ka pran sant mwen? Non, m te di w sa deja wi. Ki sant ou wè m genyen? M pa konnen ou gen yon sant diferan. Sant, bagay la, chak kote m pase m fè moun endispoze, w ap di m gen yon sant diferan. Wi, ou fè moun endispoze, mwen m pa ka endispoze ankò, mwen chèche wout mwen, sòti m ap sòti, ok? An, m pa gen pwoblèm. Non, m pa gen pwoblèm. M ale. Sè, sant sa diferan vre. Fè m al jwenn nèg yo pou yo retire sant sa pou mwen wi. M ba yon nèg yon kle, li mouri a sant la. Tèlman m santi fò, m santi bout kabrit. M santi fèy ti chen vre. Fè m al jwenn nèg yo wi. Paske sant sa diferan. Se ki bò m ap jwenn nèg sa yo la? Ok, m ap tounen. Paske m te wè nèg yo, m gen enpresyon y ap pase anba. M ap tounen. Yes! Alelouya! Jack Kaso! Jack Kaso! Pastè men boulò, pastè men boulò, sa k ye, sa k ye? Ah, ou konnen, ou konnen, monchè. Se misyon m ye, se misyonè m ye. Ah, ou konnen, ou konnen, nou oblije wi. Sa k ye, sa k ye? Ou konnen bagay la, ou konnen toujou tout levanjil mwen menm, menm, Eben, pa gen pwoblèm, nou prale. Men se sa k fè nou pral preche levanjil. Se sa. Nou pral met nèg ki gen lè yo deyò. Yes. N ap frape levanjil sa. Yes. Sa k fè nou menm kèlkeswa baka. Pa gen pwoblèm. N ap mete yo deyò. Kèlkeswa. Sa k pase? E pa nèg ki te vekse nou an? Li menm. Mesye, m vin jwenn nou la, mesye. Sa gen, sèvitè, sa gen? Kisa w gen? Kisa w gen? Sa gen? Lè a, mesye, pou nou retire swen, wi. Paske tout kote m pase, wi. Men sa w t ap di a, se lespri Bondye a te sou. Men bagay. Se lespri a te yo. Ah, monchè, ou konnen, ou konnen. Kisa w gen pou nou fè? M pa t ap pale senp. Priye pou mwen retire lè a. Èske w gen lafwa? Wi. Avèk lafwa ou nou pral met lè a deyò. Leve de men w. Alelouya. Leve de men w. Ou frajil, frè, ou frajil. Ou frajil, gason. Woy! Gade! Tout sa m di w pral di tou. Woy! Mezanmi! Espri baka sa yo ki pa bra m nan. Espri baka sa ki pa bra m nan. Woy! Espri baka sa ki met lè anba bra m nan. Espri baka sa ki met lè anba bra m nan. Sòti! Sòti! Pastè, m ap vini. Sèvitè, batay sa mwen menm pou kò m pa kapab menm. Pastè, gen de bagay, gen de demon e bagay m pa kapab. Ebyen, sèvitè, si w santi w pa kapab sòti. Pastè, m pa kapab. Gade, leve men w, leve men w pi wo, leve men w pi wo. Mwen, m pral mete deyò. Espri baka sa k anba bra m nan. Espri baka sa k anba bra m nan. Ki pèmèt m ap endispoze moun konsa. Ki pèmèt m ap endispoze moun konsa. Sòti! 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 Alelouya! Sa frajil. Woy! Pastè, m pale w, m pale w, m pale w. Gade! O non de Espri Santi Bon. O non de Espri Santi Bon. Sòti anba bra m. Sòti anba bra m. Sòti anba bra m. Sòti anba bra m. Ale, li genlè kòmanse ale wi. Sa sanble lòt la vin double avè l la. Gade, sou bò goch la mwen menm m ap vire kounya. Leve, leve bò goch la. Ou mèt desann, se sa ki travèse vin la. O non de Espri Santi Bon. O non de Espri Santi Bon. Sòti anba bra m. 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 Kòman w wè l, pastè? Ou kòmanse pre sa. Leve lòt la, leve lòt la. Ou mèt desann sa pou sa pa travèse la. Gade, o non Espri Santi Bon. O non Espri Santi Bon. Sòti anba bra m. Sòti anba bra m. Sèvitè. Sa genlè gen plizyè. Ou konn sa m ap fè pou ou? Sa genlè gen plizyè espri. Men sa m ap fè pou ou. Wè òm 38 an ki te kouche bò pisin Betesda? Nonm sa. Chak lè pisin nan ajite, lè pou l ale, l pa t kapab. E Jezi te pase, l te di pran l ap rive ale. E menm sa w ap oblije fè. Menm jan, tann zanj la desann nan pisin Betesda, lè fini, pran, plonje, epi pou lè w la kapab geri. Mwen m pa ka fè anyen.